Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou nou nan YAL pou nou pote videyo sa a pou ou, ki se yon ti rapèl sou drapo peyi nou. Avan tou, n ap envite w pou w al abòne avèk chanèl YouTube nou an, pataje paj Facebook nou an, toujou pataje videyo nou yo avèk fanmi w, avèk zanmi w, konsa tou yo menm y a toujou genyen videyo YAL yo. Pou n kòmanse, kisa ki yon drapo? Yon drapo pa sèlman yon senp moso twal kolore, men pito yon istwa ki byen defini. Kòm chak peyi egziste de fason inik, donk chak peyi gen istwa pa yo. Sa vle di, yo chak gen yon drapo ladan dekri tout yon istwa, rekonesans, fyète, idantite tout yon pèp. Ayiti, youn nan peyi ki gen pi bèl istwa nan mond la, donk nou jije li nesesè nan okazyon espesyal sa an jeneral pou tout Ayisyen, ki se 18 me, pou n fè yon ti kozri sou bèl drapo nou an. Koulè drapo peyi nou se ble e wouj, yon drapo ki te kreye 18 me 1803 nan Akayè, kote Kongrè de Lakayè te reyini tout gran chèf revolisyon nan peyi a, Ebyen Jean Jacques Dessalines, pou bay alèt avèk blan franse yo, te pwofite de okazyon sa pou li te kapab chire blan ki te nan 3 koulè drapo Lafrans la. E li te fè Catherine Flon koud lòt 2 moso ki te rete yo, ki se senbòl inite nwa avèk milat ki te deside mete tèt yo ansanm pou yo te kapab kreye drapo Ayiti yo vle a. Depi nan kreyasyon drapo a 18 me 1803, li pa t rete san modifikasyon, sa vle di gen anpil chanjman ki te fèt, tankou. Nan lane 1803, drapo a te gen koulè ble e wouj nan sans vètikal e li te ekri sou li Libète ou lanmò. Nan lane 1804 pou rive 1806, sa nou te ka rele drapo de l'Empire d'Haïti, te gen koulè nwa e wouj nan sans vètikal osi, men li te san ekriti. Nan lane 1806 pou rive 1811, drapo Deta Ayiti te gen koulè ble e wouj e san ekriti. E nan lane 1811 pou rive 1820, drapo Wayòm Dayiti te gen koulè wouj e nwa nan sans vètikal e li te gen yon senbòl wayal nan mitan l. Nan lane 1849 pou rive lane 1859, drapo de Lanpi Dayiti te gen koulè ble e wouj, yo te nan sans orizontal, e li te gen yon senbòl wayal nan mitan l ki te make Dieu est ma patrie et mon épée. Ebyen se te toujou chanjman sou chanjman nan drapo peyi nou. Nan lane 1859 pou rive lane 1964, drapo Dayiti ki se egzakteman drapo sa ki reprezante nou kounye a, te gen koulè ble e wouj ki orizontal ak yon espas blan nan mitan l ki idantifye zam repiblik la, tankou pye palmis ki senbolize chapo libète nou, branch palmis yo ak twofe zam e ki te gen kòm lejann L'union fait la force. Jan nou konn abitye di l, ansanm nou fò. Soti lane 1964 pou rive lane 1986, drapo Dayiti te gen koulè nwa e wouj de fason vètikal. Men senbòl yo pa t chanje. Drapo ki ta pral chanje aprè koudeta 7 fevriye 1986. Se vre drapo a te kreye an 1803, yo te adopte l an 1820 e li te vin ofisyèl an 1843, men li pa t konfime ak yon tèks legal. Se sa k fè, manman lwa peyi a ki se konstitisyon 1987 Ayiti an, konfime idantite drapo a e rekonèt li kòm anblèm istorik repiblik la nan yon referandòm 29 mas 1987. Konsa, definitivman drapo peyi an se ble e wouj, orizontalman, menm longè e menm anblèm yo, daprè manman lwa peyi a. Fòk nou sinyale tou, depi lane 1938, chanson patriyotik lan ki se Fière Haïti, ke nou konnen plis sou non Hymne à la Jeunesse, te ekri an 1937 pa Édouard Antonin Tardieu, e mizik lan se te Dessert Baptiste ki te konpoze l. An jeneral, yo chante li chak 18 me, fèt drapo a, e nan lekòl yo prèske chak jou. Donk, si jodi a, nou gen yon anblèm, nou gen yon drapo ki ka reprezante nou nan tout lemonn antye, Se paske Jean Jacques Dessalines ak tout rès ewo yo ak chèf revolisyon an te batay pou sa. Si drapo nou an se transfòmasyon drapo blan franse a, se transfòmasyon esklavaj, chenn nan men chenn nan pye a, ke libète nou te ba nou l, poukisa lè n gade l, nou pa konsyantize n pou n kite limyè liberasyon sa gide n pou n ka rekonstwi peyi a sou yon bon baz? Ane sa a fè drapo nou an 217 lane nan listwa. Ann fè fèt la yon fason ki diferan de tout lòt ane yo, pandan n ap prime lanmou pou bikolò nou an. Ann itilize jou sa a nan memwa tout zansèt nou yo ki te bay lavi yo pou nou te kapab genyen drapo sa a jodi a. Pa bliye, nou toujou nan peryòd konfinman, respekte prensip yo, toujou pote mask nou, etc. Yon Ayiti Lib pa ògàn pa m ap swete nou yon bòn fèt 18 me 2020. Mèsi.